M pa nan politik Ayiti. M pa nan anyen ki gen politik ladan l. M jis ka kore yon politisyen. M ka apiye yon kandida. Men m pa gen anyen pou m mèt la. Se nan sa Ayiti pran la. Pran yon nèg tankou m ki se, mesye sèl filo m fè lekòl, m pa t menm al konpoze nan filo. Pase li m te dwe lekòl la. Kòman sa men? Bon, ou gen tout rive tout nan nivo sa a, w ap fè tout. M pa t konpoze nan filo. M te, m pa gen, m pa gen, relve de nòt ministè a, m pa genyen l. Men m gen fich la paske lekòl la te pa, paske m pa t al konpoze, m te dwe lekòl la. Kounye a pou pran nèg tankou m mete prezidan, mete nan konsèy elektoral, kòmsi peyi sa menm mal li fè l ap peye. Sa bèl. A vle di ou pa, ou pa konpoze filo, ou pa. M pa gen plas sa yo men. Jan moun yo vle mete, kote yo vle mete m nan m pa la. M pa souzestime tèt mwen. Si, m pa yon nèg ki fake mèt la, m se yon nèg ki reyèl. Si gon antite ki chwazi m, spirityèlman palan, pou m reprezante yon bagay nan peyi a, je monte à bord paske m kwè nan antite yo. M kwè nan espri yo. Men kesyon pou bon, pou bon gre m, paske pèp vle, paske fidèl vle pou m al poze kandida. Ak kisa? Ak ki papye m prale? M pa fè inivèsite, m pa aprann metye, m pa gen doktora, m pa gen diplòm, m pa fè okenn kote. Bon, ak kisa yo pral enskri m? M pral fè fo papye. Mwen rive nan tout nivo sa men. M pral fè fo papye pou m al enskri. Alòske lekòl an Ayiti, fòk ou ale, fòk ou fè yon pakèt bagay pou w ka rive. M pa fè teyoloji, m pa fè, m pa fè anyen. Sèl filo m gen chans fè lekòl men m pa t al konpoze, m gen fich la. M sonje m gen fich la lakay la. Si m chache l m ap jwenn li. Pase yo ban m fich la apre egzamen fini. Sa bèl, sa bèl. Se youn nan rezon ki fè m envesti nan lekòl. Ok. M envesti nan jèn ki vle al lekòl, fè y al nan inivèsite, peye gwo lekòl pou yo. Manman m se moun ki pi pòv ki egziste sou latè. Non, tan pase. Men m te vle fè.